Zanmi m, poko ale, poko ale, prete m atansyon. Gade benediksyon pou tout moun ki pral gade videyo sa a e k ap pataje li, k ap tande sa k ap di nan videyo yo. E m ap envite ou, ou menm ki poko aksepte Jezi, fè sa paske pa gen tan ankò. E nou nan fen mond lan. Nou nan fen mond lan. Tout moun konnen nan Jan 3 vèsè 16, kisa l di, pa vre? Ebyen, nan vèsè 18 la, li di w sa tou. Li di w Jezikri pa t vini pou l te modi mond lan, men l te vini pou l te kapab bay pwòp vi l pou nou tout te kapab arive gen lavi etènèl. Ou menm, ou fè yon pakèt bagay nan zye Bondye. Ebyen, ou lage kò w, ou pa konn si w gen yon nanm pou sove, ou bliye si gen yon nanm pou sove. Gade, ou menm ki gen Jezi tou, kenbe l fò, paske pa gen yon lòt non ke Jezikri. E pa gen yon lòt chemen ki kapab arive ba ou lavi etènèl la. Se sèlman swiv Jezikri, epi w ap gen lavi etènèl. Ou menm ki poko aksepte Jezi, kisa w ap fè? Ki kote w pral pase letènite w? E lè dènye tan an, kisa w ap fè? Ki kote w prale? Lè twonpèt la sone. Paske mond sa w ap gade la, ou wè kòman bagay yo ap mache, enben, mond lan pa lwen fini. Tout bagay pral fini. E ou menm ki pa aksepte Jezi, e ou menm ki pa gen lavi etènèl, ki kote w prale? N ap di ou nan 2 Pyè chapit 3 vèsè 9, men sa Jezikri di. Lè l te fin mouri pou nou, enben l te resisite, li ta pral monte nan syèl la, li te fè yon pwomès. Enben, nan 2 Pyè chapit 3 vèsè 9, li pral pale avèk nou, l ap di pwomès sa ke l te fè a, se pa bliye l bliye pwomès la, paske li te fè nou pwomès, l ap retounen. L ap retounen, kisa l ap vin fè? L ap vin chèche legliz la. Enben, nan 2 Pyè chapit 3 vèsè 9 lan, li di nou li pa bliye pwomès ke l te fè nou an. Olye de sa, se paske li pran pasyans pou nou, paske l ta vle pou tout moun arive repanti. Malgre se yon bagay ki pa fasil pou tout moun ta rive repanti, men l pran pasyans pou nou. Jezikri pran pasyans pou ou, sispann fè sa ki mal. E sispann fè tèt ou plèzi, sispann veye moun. Ebyen, fè yon entèlijans, fè yon entèlijans, remèt Jezi lavi w pou w kapab gen lavi etènèl la. Paske nou nan fen mond lan. Pa ret tan ankò zanmi m, daprè sa ou wè k ap pase, e daprè sa lapawòl de Dye te di nou. Tout moun ki pa kwè, tout moun dyab la itilize, tout moun ki pou dekouraje sèvant sèvitè anndan legliz, dyab la itilize yo, anime yo. E ou menm tou ki anndan legliz, ki dekouraje, ki vle fè bak, e swadizan ènmi an tante w avèk yon bagay, swadizan yon pwoblèm fè w, vle fè w dekouraje, enben zanmi m m ap di w, kenbe, pa dekouraje. Enben zanmi m m ap di w, tantasyon sa ki anfas ou a, gade, kòmande l o non de Jezi, paske w gen pouvwa pou kòmande l. Se te zanmi w, frè w, Salmis Dèdè. Pataje, abòne, n ap vini avèk plis videyo pou ou.